kòman nou ye? Se zanmi nou te Alvetube ki tounen back ak yon lòt videyo pou nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chanèl la ki se te Alvetube. Mes amours, nou pote yon lòt videyo pou ou. Videyo ke nou pote pou ou, nou vin pale de ou menm ki genyen asid, ou menm ki konn genyen bil ap monte sou estoma, ou menm ki konn genyen dlo su ap monte sou estoma ou cheri m yo, k ap monte nan gòj ou, mes amours, ou menm ki fè H. pylori, remèd sa li vrèman bon pou ou. Cheri, ou p ap bezwen anpil engredyan ni anpil lajan. W ap bezwen sèlman yon bwat lèt. Bwat lèt ke w ap bezwen se lèt alo ke li ye. W ap pran li cheri m yo, w ap pran demi tas lèt. Demi tas lèt epi w ap bezwen yon grenn sitwon. Grenn sitwon w ap pire l nan lèt la cheri. W ap kite l repoze. Pa bliye ke sitwon a lèt pa janm zanmi, depi sa yo rankontre yo tounen. Yo pete goumen, yonn mete lòt deyò. Enben cheri, w ap kite l repoze. Aprè ke ou wè li fin tounen, lè w fin pire sitwon an nan lèt la, ebyen w ap pran yon ti twal blan ki an fòm yon ti til, ebyen cheri m yo, w ap Fòk twal la vrèman vrèman pwòp paske se bwè ke ou pral bwè remèd sa. Ebyen cheri w ap pran li, w ap koule l. Lè w fin koule l, ti dlo ke ou wè k rete a cheri, lè w fin koule a, se li menm ke ou pral bwè. Cheri, poukisa ou pral bwè dlo sa? Ma ke ou koule a, ou p ap itilize ma a non, se ti dlo ou koule a. Se kòmsi w ap pire yon sitwon nan yon paswa, ji sitwon an ba w la, se li menm ou pral itilize. Se konsa cheri m yo. Ebyen mes amours, ou ap pran dlo sa a, w ap bwè li. W ap bwè l chak maten, w ap bwè li pandan 7 jou. Ou wè, aprè 7 jou ke ou fin bwè remèd sa a cheri, ebyen asid sa a, li sipoze koupe. Kèlkeswa w ta tou gen asid la, pandan asid la ap fatige w, ou bwè l, Kèlkeswa mes amours, pandan ke ou gen asid la, depi ou fè remèd la cheri, asid sa li sipoze koupe otomatik. Lòt bagay ankò ke wap bezwen cheri pou asid la cheri, wap bezwen yon grenn pòmdetè. Grenn pòmdetè a cheri m yo, kisa ou pral fè avèk li mes amours? Wap pran grenn pòmdetè la wap graje li. Lè ou fin graje l oubyen si ou gen ekstraktò, ebyen wap pran li, ou pap mete dlo non silvouplè, wap mete l nan ekstraktò la epi wap Peze jiskaske li moulen. Li ap ba w ti ji an. Ti ji l ba w la se li ou pral itilize, grenn pòmdetè a. Si w pa genyen, w ap itilize graj, w ap byen graje li. Aprè sa w ap pran yon paswa, w ap pran pay la, w ap peze avèk yon bouda gode oubyen men w depi men w pwòp. Ebyen lè w fin peze l mes amours, w ap pran ti ji li ba w la. Si se 3 grenn pòmdetè w fè, ti ji sa w ap bwè jis 3 grenn pòmdetè, w p ap ajoute dlo. Ou fè 2 grenn pòmdetè, w ap bwè ti ji sa, ou p ap ajoute dlo ladan l, lè w fin peze tout pay pòmdetè la ap ba w yon ti ji. W ap bwè li pandan 9 jou. Lòt fason ankò cheri, ou ka bwè pòmdetè lan, ji pòmdetè lan, w ap fè ji pòmdetè lan cheri m yo, ebyen le maten w ap bwè l avèk yon grenn omeprazòl. Omeprazòl mes amours, se w avèk ti ji omeprazòl la jan ke nou di w lan, Chak maten, kijan ou pral fè ti ji sa ankò cheri m yo, w ap pran yon grenn pòmdetè w ap graje li, ebyen menm jan ke nou te di w la w ap pran ti ji an, ti ji sa w wè l bay la, se li menm ki ji pòmdetè la, sa vle di se yon ji ki pur, se yon ji pòmdetè ki pur w ap pran li cheri m yo, ti dlo ke ou wè pòmdetè la bay la se avè l w ap bwè grenn omeprazòl la, konprime a, se avè l w ap pran li. W ap pran li avan ke ou manje, sa vle di w ap pran l ajen, mes amours. W ap pran l pandan 7 jou, si se a grenn omeprazòl la ke w ap pran l, w ap fè trètman sa pandan 7 jou cheri. Men si se konsa, w ap bwè l pandan 9 jou, mes chéries. Mwen konseye chak grenn moun fè remèd sa, kèlkeswa ou pat santi asid pandan tout tan men ou te santi l yon fwa fè l. Paske li son prevansyon tou, cheri m yo, pa bliye ke tout medikaman ke w ap pran pou asid, enben cheri, gen remèd natirèl ki ka ba ou sa nan yon ti tan. Jan ke w wè nou ba ou sitwon an avèk lèt la, jan ke nou ba ou pòmdetè la, jan ke nou ba ou ankò pòmdetè avèk omeprazòl la, li vrèman, vrèman bon. Mwen konseye chak grenn moun pran ni. Pa bliye pataje videyo a, like, abòne, kòmante. Pa bliye ke Jezi ap retounen jan ke nou toujou di w lan. Bye bye, a la prochèn, n ap avè w pou yon lòt videyo. Demi tas lèt. Demi tas lèt, epi w ap bezwen yon grenn sitwon. Grenn sitwon w ap pire l nan lèt la cheri. W ap kite l repoze. Pa bliye ke sitwon a lèt pa janm zanmi, depi sa yo rankontre yo tounen. Yo pete goumen, yonn mete lòt deyò. Enben cheri, w ap kite l repoze, aprè ke ou wè li fin tounen, lè w fin pire sitwon an nan lèt la, ebyen w ap pran yon ti twal blan ki an fòm yon ti til, ebyen cheri m yo, w ap. Fòk twal la vrèman vrèman pwòp paske se bwè ke ou pral bwè remèd sa. Ebyen cheri w ap pran li, w ap koule l. Lè w fin koule l, ti dlo ke ou wè k rete a cheri, lè w fin koule a, se li menm ke ou pral bwè. Cheri, poukisa w pral bwè dlo sa? Ma ke ou koule a, ou p ap itilize ma a non, se ti dlo ou koule a. Se kòmsi w ap pire yon sitwon nan yon paswa, ji sitwon an ba w la, se li menm ou pral itilize. Se konsa cheri m yo. Ebyen mes amours, ou ap pran dlo sa a, w ap bwè li. W ap bwè l chak maten, w ap bwè li pandan 7 jou. Ou wè, aprè 7 jou ke w fin bwè remèd sa a cheri, ebyen asid sa a, li sipoze koupe. Kèlkeswa w ta tou gen asid la, pandan asid la ap fatige w, ou bwè l, Kèlkeswa mes amours, pandan ke ou gen asid la, depi w fè remèd la cheri, asid sa li sipoze koupe otomatik. Lòt bagay ankò ke w ap bezwen cheri pou asid la cheri, w ap bezwen yon grenn pòmdetè. Grenn pòmdetè a cheri m yo, kisa w pral fè avèk li mes amours? W ap pran grenn pòmdetè la, w ap graje li. Lè w fin graje l oubyen si w gen ekstraktè, ebyen w ap pran li, ou p ap mete dlo non silvouplè, w ap mete l nan ekstraktè w la epi w ap Peze jiskaske li moulen. Li ap ba w ti ji an. Ti ji l ba w la se li ou pral itilize, grenn pòmdetè a. Si w pa genyen, w ap itilize graj, w ap byen graje li. Aprè sa w ap pran yon paswa, w ap pran pay la, w ap peze avèk yon bouda gode oubyen men w depi men w pwòp. Ebyen lè w fin peze l mes amours, w ap pran ti ji li ba w la. Si se 3 grenn pòmdetè w fè, Ti ji sa wap bwè jis 3 grenn pòmdetè ou pap ajoute dlo. Ou fè 2 grenn pòmdetè wap bwè ti ji sa ou pap ajoute dlo ladann lè w fin peze tout pay pòmdetè la bon ti ji. Wap bwè li pandan 9 jou. Lòt fason ankò cheri ou ka bwè pòmdetè lan, ji pòmdetè lan, wap fè ji pòmdetè lan cheri m yo, ebyen le maten wap bwè l avèk yon grenn omeprazòl. Omeprazòl mes amours son avèk ti ji omeprazòl la jan ke nou di w lan. Chak maten, kijan ou pral fè ti ji sa ankò cheri m yo, w ap pran yon grenn pòmdetè w ap graje li, ebyen menm jan ke nou te di w la w ap pran ti ji an, ti ji sa w wè l bay la, se li menm ki ji pòmdetè la, sa vle di se yon ji ki pur, se yon ji pòmdetè ki pur w ap pran li cheri m yo, ti dlo ke ou wè pòmdetè la bay la se avè l w ap bwè Grenn omeprazòl la, konprime a, se avè l w ap pran li. W ap pran li avan ke ou manje, sa vle di w ap pran l ajen, mes amours. W ap pran l pandan 7 jou, si se a grenn omeprazòl la ke w ap pran l, w ap fè trètman sa pandan 7 jou cheri. Men si se konsa, w ap bwè l pandan 9 jou, mes chéris. Mwen konseye chak grenn moun fè remèd sa, kèlkeswa ou pat santi asid pandan tout tan men ou te santi l yon fwa fè l. Paske li son prevansyon tou, cheri m yo, pa bliye ke tout medikaman ke w ap pran pou asid, enben cheri, gen remèd natirèl ki ka ba ou sa nan yon ti tan. Jan ke w wè nou ba ou sitwon an avèk lèt la, jan ke nou ba ou pòmdetè la, jan ke nou ba ou ankò pòmdetè avèk omeprazòl la, li vrèman, vrèman bon. Mwen konseye chak grenn moun pran ni. Pa bliye pataje videyo a, like, abòne, kòmante. Pa bliye ke Jezi ap retounen jan ke nou toujou di w lan. Bye bye, a la pwochèn, n ap avè w pou yon lòt videyo.